te sou moto a, nou kat. Men, glwa pou Bondye. N ap fè sa pou Bondye. Nou senk. Nou senk, bon, nou senk, nou pa wè. E nou kat. E sèl bagay pa fè m gaspiye lajan mwen di. Ok. E kounya la, nou nan kay la, kounya rive lakay la, kounya bay nou. Bon, medam, nou rive. Desann non. Desann, m pral montre nou kay mwen. Desann, desann, desann. Desann madanm. Mezanmi Mika, on gwo kay wi pitit mwen. Wi manman, on bèl kay epi tou wi. Kay la bèl anpil wi. Cheri, m te di w sa. M te di w depi n rive nan tè panyòl fò lavi manman w chanje. Se poutèt sa k fè m te di w m p ap leve w Ayiti a. Paske m pa ta vle pitit mwen frekante nenpòt bagay. Sitou nan moman n ap viv la, se lajenès k ap soufri. Ann al gade kay la anlè a. Se Bondye wi ki mete mesye a sou wout nou, Mika. Si se pa t mesye sa, sa nou t ap fè, Mika? Men manman, mesye a yon bon moun li ye wi. Bon moun pase l pa gen non, sa e Jezi bon. Medam, men kay la, men kay la. Nou konnen se kay, e kay gason. Sèlman pitit la k ap viv. Mwen te di nou m ap montre nou lè nou ka kwit manje, men ni, sa se retouf, sa se lavadò, kòman yo di an Ayiti, ou konnen m gen lontan sou Ayiti. Pou lave rad, machin a lave. Ok. Sa se mebèl. Mebèl. Sa se mebèl. Ok, frijidè. Isi yo di mebèl, Ayiti yo frijidè. La, sa se chanm pitit la, sa m te ka di nou la. Sa e chanm nan. Ayiti, kounya, pitit yo va dòmi avè m nan chanm pa m nan. Chanm sa m ap pase l ban nou pou nou dòmi. Nou konnen e chanm, e kay gason, pa gen gwo afè. Ayiti, mi la, nou wè chèz, Ayiti konn, mi la, kabann. Kabann. Ayiti, mi amor, men valiz la. Men valiz la, men, ou lib, ou lib. Men valiz la, men valiz la la pou yo. Men valiz la pou yo. Lè sèl Bondye, wi. An fatige. Ayiti, Ayisyen ap Ayisyen nou ye, mezanmi. M pa ka lage nou nan lari. Men frè m nan, nou di w mèsi anpil wi pou sa w fè pou nou. Men nou pa t janm mande w kijan w rele non. Non pa m se Dumont. Mesye Dumont. Ok, pa gen pwoblèm si w rele m mesye Dumont, men se Dumont. Ou konprann? Nou jèn ansanm, m pa tèlman renmen lè yo di mesye a. Ou konprann? Kòm ou di mesye Dumont, nou pa mal pou sa. Ok. Men fòk m al montre nou benyen, kote pou nou benyen. Banyo. La. Mesye Dumont, nou pa jwenn moun sa yo ankò. E levanjil ou ye? Non, m pa levanjil, nou toujou al legliz. M toujou al legliz. Bondye ap beni w plis, mesye. Bon, m espere sa wi. Men la, se beny lan. Ay fè fi la, lè nou gon ti tan. Epi n antre pou nou ka benyen, fè ofis nou. Epi mwen, m pral nan chanm mwen avèk pitit mwen. Epi, kay nan men nou. Kay nan men nou. Nou wè, jan m te gentan di w la deja. Isi a, ou pa vin rete ansanm avè m. Nou pral fè yon bagay ki pi fasil. Kòm e sè m ak pitit li k ap viv nan kay la, kounye a, m vin jwenn nou ansanm avè m. Pita li konn rete pou kò l. Kounye a, m ap peye w. W ap kwit manje pou li pou mwen, w ap ba l manje, pran swen l, peye tèt li pou mwen. Ou wè moun sa ap penyen la? Avan e la m bay 1000 goud pou yo penyen mwen jan w wè l ye la. E di w ap pran swen l men silvouplè, silvouplè, pran swen l mwen byen paske de grenn je nan tèt mwen. Se li tout mwen. Ou eseye tande m? Ou konprann mwen? E mwen tou madmwazèl, pa fatige w, kay pou ou tande. Mwen fi a kòm mare w, genlè bouke toujou. Antre pou al poze. Fatige. Antre pou al poze. Bon, kay la bèl wi. Gad yon kay, vin nou fè yon ti chita. Ban m ranje rido a, pou m ka fè yon ti pale. Ou tande pitit fi m nan? Mika, chita. Chita, Mika, pou m fè yon ti pale avè w. Pitit mwen, wè tout rèv manman w, se pou m te rive nan tè panyòl. Ou wè rèv mwen reyalize? Wi manman, m wè sa w di a e vre, men nou pase anpil mizè wi manman pou n rive isi a. Eben, menm labib di sa wi. Avan w reyisi nan lavi w, fò w pase mizè, fò w soufri wi Mika. Men tout rèv mwen Mika, se pou grenn pitit fi m nan ta sove, pou jan lajenès ap soufri la Mika. Tout sa w tande k anndan peyi a, tout pwoblèm ou tande k ap gouvène peyi a, bandi agoch, kidnapè, se lajenès. Mwen menm granmoun kou wè m pa gen anyen pou m wè a lajenès. Se nou menm ti jèn k ap vin dèyè a wi, nou pa gen ankadreman, se nou menm lajenès ki soufri. Se poutèt sa pitit mwen ki fè m te di w fò nou antre nan tè panyòl pou m vin fè, pou m vin chèche lavi w. E m di w sa avè mesye Dimon, jan m wè mesye ap viv avè nou la Mika, manman w te te di lavi w gen pou l chanje, lavi n ap chanje vre Mika. Paske w sèl pitit fi m nan, m pa t ap ret Ayiti di sa menm kay m pa t ka peye Mika pou m ta ret soufri Ayiti. Epi gade, gade bèl kay m vin ap viv. Eskize m wi ti cheri, kanpe m kanpe w la e pa poutèt yon move bagay non. Bonswa. Bonswa. Ou pa sonje? Non, m pa raple m non. Fè m raple m. E pa Love? Wi, se Love wi. Woodjina wi piti. Ay, Woodjina cheri! Kòman w ye bebe? E pa m pa janm wè w piti. E la pou m ta rankontre avè w. M tande w vin isi a. Oh my God! Yo te cho lontan kounya ou pa gen mennaj, m pa ka di ou pa gen mennaj, yo te cho lontan. M pa gen, m fèk vini wi piti. Kounya ou plen yo, pa vre? Non, ou konnen. Fò w poze m sou sa. M pa janm te di w sa. Gade jan Woodjina vin bon. Kounya kiyès w ap viv pitit? M fèk vini pitit. Avèk yon pati mesye mwen ye la. M desann men m poko gen kote pou m rete. An palan ou pa gen telefòn? Kote m ye a mesye an gen telefòn, ban m tou ba w nimewo an pou m ka pa bliye tande cheri. Ok, pa gen pwoblèm. Ayayay, m kontan wè w. Pitit love, hey, m pa janm tande w menm non. Ou konnen m la mwen. Cheri, ou mèt di depi ou di, depi ou mande pou Djina, y ap ban m. Pitit, sa w fè menm? Ah, ou konnen m la, m poze m avèk lekòl mwen. Hey! Mwen e jòn w ap jòn pitit. Ah, ou konnen depi lontan m toujou sisi la. Anben, ou konnen m avèk mesye yo la, m p ap ka rete. Anben ok, pa gen pwoblèm, m ap rele w. Fòk nou wè wi cheri. Anben ok, pa gen pwoblèm, m ap wè w. Ok cheri. Ok, bye. Ou gen bèl zanmi non. Ou gen bèl zanmi wi. Mwen ba l nimewo, mwen ba l nimewo, l ap mande pou mwen epi w ap fè m mal. Wouch, Jezi papa, mwen pran ti dlo m ka fè yon ti chita, tèlman gon swaf k ap fatige m la, m pa ka tann pou yo voye sèvant sa pou mwen la, tèlman, ooh, bò avèk mwen li la, m pa ka fè anyen pou Jezi, tèlman swaf la, Bondye. Peyi a bèl wi, m kòmanse santi m alèz nan peyi a, bon si m pa t kite peyi sa, sa m t ap fè de pitit mwen yo, jan m tande afè kidnaping sa ye nan Ayiti sa la, mèsi Jezi. Se pa gen ki sove poul mwen avèk pitit mwen yo sa, gade kòman yon peyi Dayiti pa bon Jezi. Mwen menm fin granmoun sa ale m prale, pwoblèm pou Jimmy avèk Ali ki jèn, pwoblèm jèn yo la, anfen, mwen pran ti. Kounya kote Yodo ye la? Cheri! Oh vini m pale w non cheri. Kote timoun yo? Bon Mado cheri, anndan. Ou te kouche? Bon m te fon abiye anndan la, dodo kò m fè m mal. Ti chita non pa. Ok. Nou vin nan peyi a nou poko janm fon ti chita pou n pale menm an fanmi an la. Kote mesye dam yo menm yo nan chanm yo? Mesye dam yo nan chanm nan anndan, bon m te wè y ap fè ti dyalòg yo. Ooh cheri humm tèt chaje cheri sa wap fè la banm pran ti dlo pou ou paske chalè. M swaf li menm wi ou ta banm ti dlo la Depi maten ou kouche fò ta pran yon bagay Ou konnen m leve la lèv mwen sèk la lèv mwen sèk. Men manman antouka mesye a bon moun wi li di yon bagay la m pa asepte l tou non paske pou sa li fè pou nou li di konnya nou nan kay la la lap peye nou pou nou ka okipe kay la pou li m pa dakò men pou sa li fè pou nou manman. Kòm nou nan kay la nap fè travay men sil p ba nou kòb nou pap dakò pranl non paske li te di lap peye nou m pa dakò. Mika! Pou sal fè pou nou manman humm. E pa manti vre Mika. Men dim sa w vle pitit. Men gon pwovèb ki di malerèz, malere se chyen men nou pa chyen vre Mika. Pou sa mesye sa fè pou nou sou bagay frèt nou t ap dòmi sa mesye a retire l. Sa vle di ou konnen nou fèk parèt Mika. Sa vle di mesye a nou pa konn depi kilè l deyò avèk pitit li ou wè se ti mache l t ap fè a pitit la. Nou menm lè nou fin benyen la fò nou rele l pou m pale avè l tou paske se granmoun li ye fò m rele l pou m pale avè l pou m remèsye l. M ap di l li pa bezwen bay kò l pwoblèm. Pou sa mesye sa fè pou nou l achte bagay ba nou manje sou plas la Mika. Men n vin antre nou anndan kay li gad yon kay mesye a ba nou chanm pitit li Mika. A ki kouraj Mika pou m ta pral pran lajan nan men mesye a. Pitit li a s on fyète l ye tou. Se espwa peyi nou. Yon moun tankou mesye Dimon, si w ankadre yon pitit tankou mesye Dimon, li pa ka devni nenpòt bagay vre. Li bay pitit li tout lanmou l Mika. Ou konn sa frase m Mika. Paske ou pa gen papa. Men m toujou fè kou m konnen pou m ba w afeksyon pitit mwen paske se sèl li m ka ba ou, m pa gen anyen malerèz kou wè m. Men m felisite mesye Dimon. Si chak paran te fè tankou mesye Dimon pa maltrete pitit li, te ankadre pitit li, Pa gen okenn pi lajenès ki t ap vin devni nenpòt bagay nan je pèp la, paske se menm timoun sa yo Mika, lè yo pa gen ankadreman konsa pitit mwen, ki vin devni yon pousyè pou je pèp la, k ap domine pèp la tout jounen, ki vin devni bandi, kidnapè, tout bagay. Mika pitit ou te di m ou fatige, ou grangou, kòm mesye a sot moutre nou douch la, Ban m leve, m pral gade si gen dlo anndan an pou nou ka benyen. Tande pitit mwen. Men manman, ban m di w yon bagay. Pou di jan mesye a bon moun la, pou di yon lè li pa ta rive mete nou deyò lakay li si n poko Mika, gen mwayen. fè kwa sou bouch ou pitit. Jan mesye sa bon moun nan, sa k di yon bagay konsa ka pase. An m bay vag sou sa tande Mika. Fè kwa sou bouch ou pitit. Mesye di mwen nan syèl li soti wi. Dakò manman. Enben ok pitit mwen, m al degaje. Bon, mèsi wi Seyè pou sa mesye a fè pou nou men pou di yon lè l ta rive mete nou deyò lakay li. Men antouka, n ap fè efò toujou, m pa konnen. Ooh! M pa ka tann pou kouzen mennen sèvant sa pou nou cheri paske Bon m enpasyan la. Anfen, mesye dam sa yo, tout bagay yo se ou k pou fè yo, se ou k pou fè yo. Yo pa deside fè anyen menm. Paske kouzen te di m demen si Dye ve la l ap fè m jwenn avèk sèvant lan. Bon mwen menm pou mwen menm m panse aprè midi a la l t ap mennen l pou nou an. Ou konnen. Sèvant la menm te tou gentan vin la deja paske gen defwa ti kò fatige. Tèt chaje. Anyen cheri. Mèsi madanm marye cheri. Fò nou fè yon ti pale paske depi lè nou vini nan peyi a nou t ap mache gade peyi a konn kòman sa ye. Kounye a la pa yè swa m ap gade nan nouvèl la jan peyi Dayiti kidnaping wè Bondye fè n te sove 2 pitit nou yo. Ah m pap baw manti m gade l la men peyi a pa pou mwen. E vrèman vre jan nou ye a la yo pa tap pa kidnape nou. Nou tap kidnape nou vrèman vre paske nou twò fre ou konprann. Di Bondye nan mèsi Bondye fè ti malerèz la te ba nou ide a wi. Wi paske ou konprann peyi yo timoun yo twò fre paske map gade timoun yo map gade nou menm. Ou konnen sa vle di konpòtman nou avèk konpòtman yo kounye a pa menm bagay ou konprann nou vin gon lòt konpòtman kounye a. Paske ou konprann sa m di w la son lòt chanjman li ye. Son lòt chanjman. Mezanmi cheri tèt chaje cheri. Gade yon kòz Bondye fè n te gentan sove poul nou n te tire 2 timoun nou yo anba. Bon imajine w nan voye Jimmy nan inivèsite sa la t ap gen pwoblèm. Bon m t ap santi m malalèz. Kounya la menm nou fin granmoun se ale n prale pwoblèm nan se pou jèn yo. Pou jèn yo li ye pase Se jèn yo k pral andire la. Men zafè ti tan Bondye ba nou ti souf la la n oblije fè sa n ka fè. Fò n pwofite pran l fò n pwofite pran l. Kounye a sa n ap fè la fò n ta rele timoun yo pou nou fè yon ti pale avè yo paske yo vin nan yon peyi fò nou di yo kijan sa ye paske kouzen eksplike m kijan peyi a pa bon tou men yon moman l gate timoun nan men nou bon fò m ta rele yo. Fò rele yo wi. Ali! Jimmy! Oh vini pale nou non. Ooh Jezi m sezi oh mezanmi kote w pral la sèm ou bèl konsa. Ou konnen timoun yo pitit Ou menm ou toujou gate timoun yo li paka rale chèz li e ou fè li pwòp jan l ye a wi. Paske yo menm e jèn yo ye yo menm ale pou ale vini ap vini chita pitit mwen yo chita pitit mwen yo ok. Wi gason. Chita. Kounya kote w prale a li ou bèl konsa a. M te vle fè yon ti soti jodi a men kòm. Oh ou te vle sòti? Bon, kiyès ou gentan konn nan peyi a ou bezwen sòti a sè m? Men manmi, antre nou, nou te ka fè yon ti sòti paske nou pa konn peyi a, nou pa konn anyen bò isit la, nou te ka fè yon ti sòti. Ou te ka sòti, men cheri se pa ou pou pran desizyon pou kont ou, se mwen avèk papa w ki pou di si n ap sòti pou n ap bagay, ou gentan abiye w konsa, se paske w te gentan pou gen plan pou sòti pou kont ou. Sonje m pale nou mesye dam, depi anvan m vini ansanm avè nou, m di nou konsa se mwen a papa nou ki zanmi nou. Pa bliye sa m te di nou an. Mwen konnen ou menm ou pap tande m non. Se sa w vle a se li pou w fè. Sèl bagay, kouzen gentan eksplike m kijan peyi Sendomeng nan ye. Bon, yèswa la, nou te gentan dòmi, m ap gade nan nouvèl la, kijan peyi Dayiti vin pi mal, afè kidnaping nan vin awoyo nan peyi a. Kounye a la, m di Bondye mèsi m te gentan sove ansanm avè nou. Kounye a demen si Dye ve, kouzen di m l ap mennen m nan lekòl la pou m al enskri Jimmy nan inivèsite a epi pou m tou chèche lekòl pou ou. Èske nou tande sa m ap di nou? Wi manmi. Kounye a la, aprè midi a la, m gen pou m fè yon sòti ansanm avèk kouzen wi. Men, m pa konnen. Kòm Claudy di l santi l pa byen, l ap kouche, nou pa ka kite papa nou nan kay la pou kont li. Epi, m ap fè yon ti sòti, paske kouzen di l gen yon kote l ap mennen m al vizite kèk bagay, m pral gade, epi m pa konnen. Men m p ap ka sòti avè nou jodi a paske se nou 4 ak pou sòti ansanm. Men se yon bagay m pral regle avèk kouzen. Nou tande sa m di nou an? Ki fè m pral sòti. Pitit gason, m konte sou ou. Pitit fi, m renmen nou anpil. Nou se de je nan tèt mwen. Oke? Pa fè m wont non. Pa fè m wont non. M kwè nan nou. Pa fè m wont non. Non, non, nou p ap fè sa. Ou mèt kwè sou nou. Nou p ap fè w pase Nou p ap fè w wont, manmi. Enben, m konte sou nou, pitit mwen. M gen pou m sòti la. Papa nou la, nou konnen kò papa nou pa bon. Epi rete la, piga nou fè dezòd non, paske demen si Dye vle kouzen ap mennen sèvant lan pou nou. M konnen w ap kontan wi paske ou pa vle fè anyen la, paresseuse. Mwen, m panse ke ou konnen ou te gen pou al enskri nou nan, ou te gen pou al enskri m nan inivèsite a, epi tou ou te gen pou al enskri sè m nan lekòl la. M panse ke lè ou ta pral anvan, lè l ta pral antre nan lekòl la, ou te ka al chache yon bòn, ou konnen tou se yon jèn li ye. Ou konnen fò l konn fè kèk ti aktivite tou, pa konprann? Wi, cheri, m tande sa w di m nan pitit gason m, men ou konnen, gen kèk bagay se mwen menm ki pou fè yo, ou konnen kiyès sè w ye, vin jwenn li pral regle afè lekòl li, fò nou gen moun nan nan kay la avan. E an pasan, mesye, m manke bliye sa, m voye chèche jeran an wi. E vre? Wi, m voye kòb la ba li lontan, li nan wout la, e pa dat yo di m li nan wout, m voye chèche l paske nou p ap jwenn moun sa yo isi, m pa konn ankenn moun m fè konfyans. Ou konprann? Wi, m konnen w t ap toujou kontan. Ou konnen w t ap toujou kontan. Ou pa di anyen cheri. Bon, ou konnen, m t ap tann nou fè ti dyalòg a pitit la, apre sa, ou konnen mwen menm, m ap fè yon ti dyalòg avè yo apre, ou paske ou konprann m pa ka pa pale avè yo. Men li menm, ou menm, ou gentan konnen ou menm, w ap renmen bòn nan anpil wi, paske ou menm ou pa renmen fè anyen nan kay menm. Tout bagay ou pa renmen fè anyen nan kay. E poutèt sa m t ap di w sa, ou konnen se yon ti jèn li ye, vini l ap vini, fò w konnen ti aktivite sa yo fò l konnen. Men Jimmy, ou ka ede tou nan kèk aktivite k ap fèt nan kay la tou. E pa sèlman menm tankou se jèn tifi se mwen pou fè tout bagay. Non, ou konnen se ti fi. Men pwoblèm nan, men pwoblèm nan. Mesye dam sa yo toujou ap fè diskisyon. Depi Ayiti menm bagay la. Ou ka ede m tou, Jimmy. Ok, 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 kanpe diskisyon. M pral dèyè sèvant lan, nou te deja gen jeran, l ap vini, m pral dèyè sèvant lan. Ok, evite diskisyon. Sèvant lan ap la paske lè a li al lekòl ou menm ou pral nan inivèsite, se konsa sa ap ye. Ok, nou mèt kite diskisyon an. Paske mwen m gen pou m sòti avèk kouzen la, m poko konn peyi a, m pa ka soti twò ta. M a pral kite nou la, atansyon, piga nou youn deplase la san papa nou pa okouran. Men wi, wi madanm, men anvan w ale ban m yon dènyè mo. Ah, l ap kapab cheri, pawòl konsa. E pitit fi manman, menm lè w wè l ap regle afè paresez li kounye a la, l ap manman m jere sa. Pa fatige w pa. Ebyen m p ap rete twòp non cheri, paske w konnen kouzen ap tann mwen la, fòk mwen ale la, li di l pral mennen m yon kote. Enben ale fè pridan. Enben pa gen pwoblèm non mes amours. Ok, pòte w byen. Mes amours, humm. Pa fè papi fache non. Ok pitit gason. Ok manmi ap vin. Wi nou mèt ale. M konnen ale pral fè TV. Cheri, m ap vini kounya tande cheri. M pral jwenn avèk kouzen pou n al regle bagay. Al degaje w pòte w byen nan lari a tande. Enben pa gen pwoblèm cheri, mèsi. Ale ranje bagay yo wi, retire vè yo mwen silvouplè. Ou wè kòman l leve pye l ale ou pa wè? M ranje chèz la papi. Chèz li chita, Jimmy leve sou chèz la, li pa ranje. ki te vin nan kay ou ki te vin chita sa ba la, e konsa w t ap di se li ki vin nan kay la. Gen pwoblèm mezanmi, ale non Jim, ale, ale. Cheri pa koute yo, pa fè kòlè a timoun yo tou deja pa santi w byen. Ale papi. Retire vè yo. M ap sòti. Ooh Jezi papa.